Ane sa a, Fondasyon Digicel ap fete 10 an. E pou 10 an sa a, n ap kontinye fè bèl mèvèy. Se yon afè de 10, 10 pwojè, 10 depatman, 10 000 dola. Pou selebre 10 an sa a, nou lage yon kanpay Konbit pou chanjman. Konbit pou chanjman, se yon konpetisyon nou lage nan kat kwen peyi a pou ede mete yon pwojè sou pye. Alòs, nan 10 depatman sa yo, n ap sipòte 10 pwojè a 10 000 dola pa pwojè. Pwojè w la ta sipoze nan kategori sa yo: edikasyon, kilti, prevansyon katastwòf natirèl, enklizyon, oswa nenpòt ki pwojè k ap itil kominote ke w ap viv la. E si w gen yon pwojè ou se yon òganizasyon ayisyen ki anrejistre, kouri pran demann ou an rapid rapid pou soumèt li. W ap jwenn li nan www.fondationdigicelhaiti.org. Lè w fin soumèt pwojè w la, n ap evalye l, n ap gade si n ap chwazi l. Men ki dat ki enpòtan nan konpetisyon Konbit pou Chanjman an. Le 16 jen 2017, se dat limit pou soumèt demann ou an. Le 21 jiyè 2017, n ap anonse ki pwojè ki rive nan dezyèm faz. E le 15 janvye 2018, n ap anonse tout finalis yo. Sa fè 10 an ke nou la. E n ap la pi rèd pou nou ede. Jodi a, n ap di tout Ayiti yon gran mèsi. Menm jan se fèt nou, men se fèt tout Ayisyen. N ap travay pou tout moun gen yon chans. Pou plis enfòmasyon, moute sou www.fondationdigicelhaiti.org.